silvouplè? Lè w al nan kwafè, w al nan barbershop. E barber a, pou l fè tchyas nan tèt ou, pou l fè l pi file, li oblije pase bwodèj la tou piti pou l te ka fè tchyas la. E se pa anyen de mal ki gen nan sa. Plizyè moun fè sa, sa pral depan de ki koup w ap fè nan tèt ou. Epi, gen yon seri de medam ki toujou ap met fo cheve, ki toujou ap mete lace, eksetera. Èske gen kritik ki pote apwopo de sa? Non. Paske medam yo mete l pou fè yo bèl. Sa vle di, se yon bagay ke nou oblije aksepte. Poukisa ou pa rete a cheve natirèl ou menm? Ok, m konprann sa w di a. Men. Entèraksyon an, eskize, eskize. Entèraksyon an kòmanse twò long sou yon sèl bagay. Paske nou dakò ke ou gentan eklate balon an, donk se yon chwa. Li pa bon mezanmi. Ou pa renmen nèg la, just di ou pa renmen l, ou pa gen pou wap fè takotak ansanm avèl, ki bagay sa? Li esplike l, ou esplike w, w ap esplike w, w ap bay repons byen brèf epi n ap kontinye. Ok, lè m ap, ok mwen vin la pou m fè yon chwa, right? Mwen ka di mwen pa renmen jan w ye a, ok? M pa, ou pa sipoze ap di de medam, ok? Dakò, c'est fini, dakò. Ok, ok. Dakò, madam, c'est trop long, dakò. Nou pa. Èl ou pi renmen, dam a linèt la ou pi renmen epi li pi difisil la wi man. Li pi difisil. Kite. C'est trop long, dakò, dakò. Chak nèg ki vini al fè zan avè yo. Nou pap kite sa fini an queue de poisson. Depi l pa renmen nèg la al fè zen avèl kareman. Donk, malerezman, tou le 5 medam yo eklate balon yo, ou pa jwenn lanmou. N ap remèsye w paske w te patisipe avèk nou. E n ap pran yon lòt patisipan ankò. Dakò. Pa bliye, kontinye peze, kontinye peze. Si nou wè objektif, si nou wè TikTok mete objektif, pase ladann pou yo pa lage live la atè. Oh, nèg yo renmen, medam yo renmen nèg sa yo. Bonsoir. Bonsoir. Nou gen avèk nou sou plato a. Ok. Je suis John Mike Clérin. Mon nom de famille, c'est Clérin, comme l'alcool. De formation, je suis Li amize fè medam yo sou aswè a la. internationaliste, c'est-à-dire que je suis licencié en relations internationales et diplomatie. Je suis Public. Public. Et je suis également détenteur d'un diplôme en sciences juridiques et en journaliste. Actuellement, je suis théologien. Je suis directeur d'un magazine de mode, le seul magazine de mode en Haïti, Suprême Magazine. Et je m'implique beaucoup dans les activités humanitaires car je suis directeur de Hope Foundation. C'est une fondation pour les enfants et les personnes. C'est une fondation qui soutient les enfants et les personnes, les minorités sociales en Haïti. Il y a beaucoup de choses que je pourrais dire sur moi, mais je laisse le soin à vous, chère beauté, de bien vouloir me poser quelles que soient les questions qui vous chantent. Merci. Ok. Comme on peut le voir, aucun ballon n'a été éclaté. On va leur demander pourquoi. Je n'avais pas porté attention. D'accord. Pourquoi t'as pas encore éclaté ton ballon? J'attends de voir. J'attends de voir. Ok, et toi? Men m pa pale fransè. Wi, wi, ou ka pale an kreyòl. Ah, jan nou frekan. Ok. Jan nou kap. E sa fè ri, men se vrèman malere. Jan yo t ap maltrete lòt nèg yo kounya la nou jwenn bouchon nou. So, ou te di w se pastè, right? Non, théologien. J'ai étudié la théologie, mais je suis pas. Donk, trè byento w ap pastè. J'ai déjà terminé la théologie. W ap pastè, ou pral pastè. C'est à voir. Ceci est à voir. C'est à voir? Ok, j'attends. Rappelle-moi le nom, s'il te plaît. John Mike, le nom de famille c'est Clérin. C-L-E accent aigu R-I-N. Clérin. Ok, bonsoir. E pa kleren, non, se kisa? E Prestige? Toi, John, tu fais lekòl pa Jean-François. Vous êtes? Mwen se Nicoita Jean-François. Très beau prénom. Mwen pa eklate balon paske ou di ke ou etidye teyoloji, pa vre? Bien sûr. M anvi poze w anpil kesyon. Ou anvi poze m anpil kesyon? Wi. Faites-vous plaisir, madame. Bonsoir. Bonsoir. Mwen se Christelle Saint-Fort. Wow. Mwen pa eklate balon paske m gen de kesyon. D'accord, je vous attends. Ok. 5 balon ki poko eklate. Medam yo bay rezon yo. Malerezman, Mike, ou avè nou sou plato a. W ap, anvan m di w sa w pral fè a, èske tout medam sa yo ki sou plato a? Ah, nou pa vle peze bagay la. Mesye Tòk di l pral voye l ale. Se tip fi nan tan nòmal ou t ap soti, ou t ap date, ki t ap moun ou? An reyalite, sou kesyon chwa, m pa renmen twò enpoze chwa m, si m konnen ke l ka deranje moun nan, pou m al di men kiyès k ap tip mwen, kiyès ki p ap tip mwen. Donk, depi anvan ke m vin la, mwen gentan konnen m p ap vin jwenn tout fi la se tip mwen. Donk, menm jan ou di y ap tann pou yo poze m kesyon, moi aussi, je vais attendre. Ok. Men la, anvan mwen di w sa w pral fè a, èske w pa gen kesyon pou medam yo? En tout cas, elles sont toutes belles. Oh manman, ou pa gen tout kesyon sa pou w ap fè nèg, tout bagay sa. Jis fè nèg la pete blad li, medam li pa renmen sou aparans yo. Epi show a kontinye. Petèt, pa rapò a kesyon y ap poze, m ka poze yon kesyon tou. Ok. Donk nou pral di Mike kisa ke li pral fè a. Mike, w ap eklate 2 balon pou nou, pou nou ka kontinye malerezman. Sa ou te fè yo pa anpil. Pa kite w enfliyanse pa piblik la. Mike, ou mèt te kontinye jis fè chwa w selon ou menm jan w te vle fè l. Ok? Ann ale. Ann di ke. Bon, selon nou menm, kiyès nou sispèk Mike bay pran la? Mike pral pran la, ap soti avè l la. Kiyès? M sispèk youn, m sispèk misye ka soti a dènye grenn nan, dènye ti grenn ti a. Fò eklate. Ah, Mike degaje. Pa okipe w de piblik la. Se sa ki enterese w, se vrèman moun yo ki devan w. Ou eklate 2 balon. Pa enkyete w de piblik la, se mikwo a, se la son ap soti. Ou eklate 2 balon. Poukisa w eklate balon medam sa yo? Poukisa mwen eklate 2 balon sa yo? N ap fè yon ti avanse pou medam yo ka tande w. First of all, m te ka eklate 3. Paske, à première vue, moi, j'aime les femmes noires. Ok. Ou ba nou rezon. Kounya, nou pral mande medam yo. Donk, eklate balon an t ap toujou 2 fi wouj. Ok. Nou pral mande medam yo ki poko eklate balon yo, ki kesyon yo pou ou. Ok? Okenn pwoblèm. Ki kesyon pou Mike? W ap fè yon ti avanse, Mike, pou w ka tande lè medam yo ap pale, w ap fè yon ti avanse? Ki kesyon pou Mike? Ou se fils unique? Fils unique? Non. J'ai six frères. Ok. Non, ne vous inquiétez pas, nou tout nou endepandan. Ou pa gen lòt kesyon? Non, ça va. Ok, n ap kontinye. Mike? N ap kontinye. Ki kesyon pou Mike? M anvi konnen poukisa John etidye teyoloji. Kisa k pouse w pou etidye? Ah, je suis né dans une famille chrétienne et très tôt, j'ai développé beaucoup de passion pour le ministère pastoral. Donc, très tôt, j'ai étudié la théologie. D'ailleurs, m fini teyoloji anvan m fini diplomasi. Bien sûr, faites-vous plaisir, madame, je suis tout à vous. Donk, Kòm ou di ou renmen fanm nwa, men mwen klè. Ok, voilà ce que j'avais dit. Il y avait un bémol. E manzè ap fòse misye chwazi l. Valè stil nou fè sou nèg yo la. E sa fè ri, men se vrèman malere. Wi, trè malere. Valè stil nou fè sou nèg yo. Étant donné ke yo egzije m pete 2 balon, donk tout kout li t ap toujou fi wouj paske moi personnellement, j'admire les femmes noires. Men se pa paske mwen gen yon pwoblèm avèk yon pèsòn ki klè, que sais-je, sa ka rive lavi mwen fè l avèk yon fanm wouj. Ok? Ok, Christelle, kesyon pou mesye a. Kisa, antanke gason, ke lè ou menm ou fè l, ki se enfidelite pou ou? Je suis fidèle. En réalité, j'ai déjà passé seulement une seule relation dans ma vie. Je n'ai jamais trompé la personne avec qui j'étais, même en pensant. Mwen pa di mwen te gen yon sèl rapwochman, m pa di m konn yon sèl moun. Mwen di mwen pase yon sèl relasyon amoureuse. Men kisa, nan relasyon, si ou menm ou fè l antanke gason, ki se enfidelite pou ou? M pap ka konn kisa ki enfidelite paske mwen pa yon moun ki enfidèl. Menm an pansan m pa janm twonpe moun ki nan vi m nan. Misye kenbe Mike. Mike la se mo fè, mesye. Piblik? Nou gentan konnen depi nèg la te al etidye teyoloji, nou gentan konnen. Nou gentan konnen. Piblik? Ok. Nou rive pou yon lòt fwa nan yon dezyèm pati show a, kote ke nou pral mande piblik la grenn kesyon pa l pou Mike la. Kiyès fwa sa k ap vin jwenn mwen sou plato a, ki estime ke gen yon kesyon ki ta dwe poze ki poko poze? Nou pa gen kesyon? Bonsoir. Bonsoir. M gon kesyon pou ou. Nou gen avèk nou? Mwen se Loudine. Bonsoir. Kesyon m pou ou aswè a se, èske pou ou menm li nòmal pou gen yerachi nan yon koup? Li nòmal pou gen kisa? Èske pou ou menm li nòmal pou gen yerachi nan yon koup? Ok. Mòd kesyon sa? Je vais te répondre. M ta renmen nou ban m yon ti kal silans, silvouplè, pou m ka reponn kesyon sa. Paske m ap eseye wè nan kèl mezi m ka le plis brèf ke posib. Ann di ke nou deja grandi nan yon sosyete ki patriyakal, kote ke yo tou montre nou ke lòm domine la femme. Men an 2025, ce serait insensé de répéter ce genre de discours. Donk, nan yon koup, tout moun dwe egal ego. Lè m pale de egalite, mwen vle pale de egalite. Mwen di tout moun dwe, men m pa di se sa li ye aktyèlman. Li ta sipoze egalite e nan finans, e nan sèks, e nan tout kalite bagay nèt. Pwoblèm ki genyen, se paske nou menm fi ki toujou ap mande egalite, nou chache egalite a nan yon sèl pati, poutan gon lòt pati ke nou neglije. C'est la raison pour laquelle ke mwen pa twò renmen abòde kesyon sa yo. Men byen si, ta sipoze, nan yon koup, li ta sipoze egal ego. Fi an egal a gason an, sur tous les aspects, sur tous les points. Ok. Nou rive nan pati sa, Mike, e jiska prezan, okenn balon poko eklate toujou. Medam, nou gen kesyon pou Mike? Nou pa gen kesyon pou Mike? Christelle, gen kesyon pou ou. W ap swiv mwen, ann ale? Bien sûr, bien sûr. Christelle, ki kesyon pou Mike? Kisa oubyen kòman, si w gen madanm ou, w ap pran swen l? Kisa ki pran swen on fi pou ou? Pran swen yon fi, se. Wè pati sa, depi lè manzè fin fè misye pete balon medam yo, se misye ta sipoze ap poze kesyon, e pa medam yo ki ap pou ap poze l kesyon man. Kèt. Fè, pa janm mete w nan pozisyon yon segond pou anvi fè retou. Pa janm mete w nan pozisyon yon segonn pou ap mete relasyon an kesyon. Se fè bonè w full time. E ceci dit, m ka pwouve l. M fè l deja. Odela de kòb, paske anpil gason toujou panse depi yo bay fi kòb sa sifi. Odela de kòb, kisa w ka bay yon fi? La paix. La paix intérieure. Je te procure la paix. Ok. Mike, nou rive la. Lajwa, pou di. E Lapè nan vant, lapè nan. Mike, ou gentan konn sa w pral fè a. Medam yo pale. E èske w pa gen yon kesyon pou medam yo menm, Mike? Anvan w eklate balon. Ou pral pran chwa. Ou oblije. Nou dakò ke ou p ap ka soti avèk. M p ap eklate balon paske. Fò ti avanse pou medam yo sou plato a ka tande. Donk, ban m di w poukisa k fè m p ap eklate balon. E jeneralman, mwen se yon moun ki devlope anpil afeksyon pou fanm. Mwen grandi antoure de fanm. Donk, si mwen met nan tèt mwen eklate yon balon nan men yon fi san ke se pa li ki deside eklate l de propre gré l, sa ka koze l du tort e mwa, j'en ai, j'ai horreur de faire du tort aux femmes. Donk. Men nou dakò ke ou p ap ka soti avèk tou le twa medam yo? Sòti a tou le twa? Wi. Ou p ap ka match avèk tou le twa. P ap ka match avèk tou le twa? Non, se on grenn moun. Se on. Ah! Talè, Mike panse l t ap soti a plizyè fanm. Woy! Chwa, fò w fè on chwa. Bien sûr. Ok, pou kiyès ou gen kesyon an? M ap poze yon kesyon ki. Global. Pou yo tout? Yes. Ok. On sèl kesyon, men m ap tann repons nou tou le twa. Ok. Paske mwen menm, mwen gen yon vizyon ki un peu différent du reste du monde, de ce que c'est le mariage. Donc, le mariage, c'est quoi? Ça représente quoi pour vous? Oubyen, whatever, sa k pase nan tèt nou. Ki premye bagay ki moute nan tèt nou lè w tande pale de maryaj? M pa kwè m panse anyen de sa paske m pa kwè m ap marye. Se pa yon bagay ke m renmen. So. N ap kontinye, Mike? Mike? Èske w ka. Ok, men wè, se la, wi. Se la kounye a Mike pral chwazi moun li, moun ki pa, li pa jwenn bon repons l ap chache nan men yo an. Ok. Focus sou plato a avèk medam yo paske piblik la se ok. N ap kontinye. Kisa w panse de maryaj? Pou mwen, maryaj reprezante inyon, pataj, lanmou, lavi, eksperyans. Li reprezante anpil bagay. Men sèlman se kòmsi se yon chans ke li ye. Paske lè w marye avèk, wi, paske lè w marye avèk moun nan. Ok. Ou pa anvi kontinye di sa w t ap di a? Non. Ok. Christelle, kisa maryaj? Mesye Mike, fòk ou tande kisa l ap di a. Christelle, kisa w maryaj reprezante pou ou? Pou mwen, maryaj se yon enstitisyon ki sakre, ke Bondye enstore. E atravè li menm, atravè maryaj, Bondye kapab beni w, li fè yon pakèt bagay pou ou. Donk pou mwen, se youn nan pi bèl enstitisyon ki genyen. Ok. Si nou pa tande, se nou menm paske nou pa t silans. M te di nou l. Ok. N ap kontinye. Malgre repons yo, ou still gen 2 balon entak. Men, Mike, Mike, ou pa ka soti avèk 2 fi. Mike. Medam, nou poko gen lòt kesyon pou Mike? Ou gen kesyon? Mike, fò ti avanse. Èske si w renmen ansanm avèk yon moun, èske pou ou li esansyèl pou l konn fè manje? M t ap pete balon sa rapid. Ok. First, mwen se yon gason ki gen 10 dwèt. Donk, m Sa Mike ap pale la? pa bezwen fi k jwe wòl sèvant. Of course, son madanm mwen konn fè manje. Fò w konn fè manje. Ah, ok, mwen tale. Donk, m ap tou repoze yon kesyon. Ou pa konn fè manje? Ou tou wè sa monchè. Li pa konnen. Li pa konn fè manje. Depi sou kesyon sa, li pa konn fè anyen. Men se vrèman malere. Li pa kapab. Depi sou kesyon sa l poze a, li pa konn fè manje frè m. Ah, m te dwe pete l deja. Wi, ah. Wi. Christelle? Mike. Pa bliye se cho n ap fè, piblik la sote. Nou rive nan pati desizif la, kote ke balon rete entakt e Mesye Mike rive jiske la e li pa eklate balon. On dènye kesyon anvan mwen poze kesyon iltim nan. M pa ka poze yon kesyon? Wi, wi, dènye kesyon anvan nou poze kesyon iltim nan. M gen de kesyon. Ann ale. Premye kesyon m se, ki wòl fanm oubyen nan yon maryaj pou ou menm? Èske ou relijye? Èske, bon, èske ou plis relijye ke espirityèl? Epi poukisa ou pa pete balon? Ok. Fas a fas, ann ale. Ou di ki wòl fi nan yon maryaj. Mwen wè ni fi ni gason, youn se yon eleman de complémentarité à l'autre. Youn konplete lòt. Se pa ke se yon gason an plis, fi a mwens. Yo se jis youn konplemante lòt. Se konsa m wè fi nan kay la. Tu fais la lessive, je fais la cuisine. Tu repasses les vêtements, j'arrange la maison. C'est ça. On se complète. Et deuxième question, c'était? Dezyèm kesyon an se te? Èske ou plis relijye? Èske ou gen yon relijyon ou mache ou Je suis chrétien, je crois en Dieu. Non, m pa gon doktrin. M pa swiv okenn doktrin. Je suis chrétien, je crois. Non, li pa chwazi, li pa chwazi zorat non. E sa l renmen, e koulè fanm sa l renmen frè m. Li renmen fanm nwa. Ou ka wè l zorat pou ou men e sa l renmen. Crois en Dieu. Preferans li. Donk, èske w konn fè manje? Wi. Wi. Èske w Jan l ap pale a, li avèk vye kesyon sa l ap poze a la, li genlè pa anvi al a Mike. Renmen fè manje? Ou ka konn fè manje ou pa renmen fè l? E si m pa renmen fè l? Reponn, e si m pa renmen fè l? E si m pa renmen fè manje? E si m ta renmen ke moun ki nan vi m nan, pa egzanp, gen de jou l fè manje pou mwen? Ma chère bien-aimée, on ne répond pas une question par une question. Fin reponn pa m nan anvan, aprè sa w ap reponn mwen. Ok. Donk, bon, wi. Wi, ou renmen fè manje. Great. Men e si m pa t konn fè manje, èske sa t ap yon deal breaker pou ou? E si w, non, ou gentan di w konn fè manje, se bon. Menm si w pa renmen fè l, se pa grav. On peut aller au resto, c'est pour ça que je travaille. Nou pa, ou pa fè manje chak jou. Ok. Kounya, ou gen, wi, yon dènye kesyon? Poukisa, poukisa ou pa eklate balon an? Poukisa m pa eklate balon an? Ki mòd kesyon tèt anba sa manzè ap poze la? Manzè pa anvi ale non, m t ap pete l. Mais la preuve en est bien grande. A chak fwa ke m poze w yon kesyon, ou ban m yon repons ki satisfezant. E ou menm tou ou pa eklate l paske chak lè w poze m yon kesyon, ou tonbe dakò sou sa m di yo. Ok. Donk, la. Se ki laj ou? Ki laj ou? Ton âge. Ton âge. Mon âge? M pa raple m, men m ap gen laj ou vle m genyen an. Non. Ki laj ou? Ok. Mike ap jwe ba, Mike ap jwe yon jwèt ki frajil la papa. J'ai 30 ans. Ok. Li bon pou li. Donk la, m ap poze nou repons iltim. Donk, mwen pa mande w laj ou paske je sais que c'est impoli de demander à une femme son âge à la première rencontre. Mwen panse ke a lavni w ap ka ban m laj ou. Ok. Christelle, Mike, èske nou anvizaje al nan pwochen date pou nou yonn ka konn lòt pi plis e petèt find love? Ann ale? Pa vin fè kè moun kase la non. Christelle, ranje kò w. Okay, so we got a match. So, Christelle, Mike pran madanm ou, al avè l. M espere ke m ap wè foto koup la. Orevwa, guys. Men yes, depi anvan m deplase m vin la, m konnen gen sa, swa yo pete balon an, oubyen yo kenbe balon an pou moun nan match avè m. So, si moun nan pete balon an, se jis yon chwa. Non, m pa panse m ap jwenn yon mennaj, men m ap tante kanmenm. Nou sot gen yon match. E kounya, nou ap pran pwochen patisipan òm nou. Sterline pa konnen. Wi, li posib, wi. Li posib pou moun yo renmen tout bon vre. Ok, nou gen avèk nou sou plato a. Bonsoir. Bonsoir. Mwen se Sena Jodson, j'ai 20 ans, étudiant en diplomatie et les relations internationales. Ok. Jan nou ka wè l, on sèl balon eklate. M ap fè yon ti avanse. Jan ou ka wè l, gon sèl balon ki eklate. Nou pral mande l poukisa? Dakò. Poukisa w eklate balon? M gen 20 ans tou, so m t ap prefere si w te pi gran. Dakò. Pa de pwoblèm. Ok, ou poko eklate balon. Poukisa? Li gen plis bagay pou l di, donk. Ok. E ou menm? M ap swiv toujou. M anvi tande l plis. Rete 4 fi, gen 3 balon. Èske medam sa yo ki sou plato a, se tip de fi an tan nòmal ke ou t ap date, ki t ap moun ou? Natirèlman, wi. Donk, Donk, Banj Media fè yon bon chwa pou ou sou plato a. Egzakteman. Donk, kategorikman klè, donk tout, yo tout nèt klè menm. Egzakteman. Ok. Donk nou pral poze medam yo, nou pral tande medam yo ki pral poze w de seri de kesyon. Ok. Ki kesyon pou mesye a? Si m poko anvi poze kesyon an, se on pwoblèm? N ap kontinye. Ki kesyon w? Bonswa ankò. Bonswa. Non pa m se Bretilien Joa Vanessa Saplema. Mwen gen 26 lane. Mwen se aktris. Kesyon m gen pou ou, ki relasyon ou gen ansanm avèk manman w? Ok, dakò. Donk, mèsi. Donk, tou dabò, m remèsye w pou kesyon an. Mwen ansanm avèk manman m, nou gen yon relasyon, kòman m te ka di sa, mère fils. Donk, nou ekstrèmeman alèz. Donk, kòman m ka di, kòman m ka di sa plis? Se, pou m te ka di sa, manman m an jeneral, donk se li menm ki enspire mwen de, alò li pwone mwen anpil valè. Donk, relasyon ke mwen gen ansanm avèk li, donk se relasyon mère fils e li aprann mwen anpil bagay. Ok. Kesyon? Pa gen kesyon, pa gen. Medam yo di ke yo anvi tande w plis, men la nou rive nan moman kote ke gen 3 balon ki eklate. Anvan yo tande w plis la, n ap mande w si w ta dwe eklate yon grenn balon ou sa. Sa dwe eklate yon balon inevitableman. Kanmenm, c'est un choix inévitable. E se Banj Media ki mande pou m fè l. Voilà. Ou pa gen pil? Wi. Désolé. Ok. E pa bliye ke nou nan dezyèm pati, sa ki vle di ke piblik la gen yon kesyon pou l poze. On. M sispèk misye ap tounen demen wi. Kesyon ke nou estime ki ta dwe poze, ki poko poze. Wi, wi. Ou ka vini. Bonsoir tout le monde. Ok, kesyon an se te, a laj yo, kisa ke, wi, kisa ke yo ap antreprann, ki biznis ke yo genyen, oubyen kisa yo genyen yo te vle mete sou pye e ke yo poko ka mete sou pye. Ki vizyon, whatever, ke yo genyen pou. Ok, merci. D'accord, je te remercie pour la question. Oui, oui. Se a medam yo w ap pale. Ok. Donk, mwen gen 20 an, jan mwen te deja di nou li. Donk, mwen se etidyan an diplomatie et les relations internationales et je suis encore sous la responsabilité de mes parents. Donc, c'est évident. Et en termes d'activité à long terme, étant diplomate, e apre sa, mwen gen lòt aktivite ke mwen fè, kòm kwa, mwen konn, kòm m ka di sa, pibliye des vidéos sou rezo sosyo yo. E apre sa, an tèm d'activité, donk se sa sèlman. Donk, mwen se etidyan an diplomasi e les relations internationales, tout simplement. Merci. Ok. Kesyon pou Sena? Kesyon pou Sena? Bonsoir. Bonsoir. Non pa m se Taïsa e mwen gen 21 an. Kòm demwazèl la te pale pou kesyon ou ta sipoze poze talè a, mwen se makiyez, mwen se nail tech, mwen se dansez, mwen se chantez e mwen konn slame tou. E m pa vrèman gen kesyon men m ap eseye chèche pou m poze w. Si mwen avè w e ta yon kote and m pa ta santi m byen, ki premye bagay ou ta fè pou ta fè m rejwenn rekonfò m te genyen avan an? Ou ka reprann kesyon an pou mwen, silvouplè? Si mwen ta yon kote avè w, m pa ta santi m byen, kisa ou ka fè pou ka fè m rejwenn rekonfò m te genyen avan? Ok, dakò. An tou premye lye, m t ap chèche pale ansanm avèk ou, konnen egzakteman kisa w ke w genyen, paske m pa ka bay on eleman de repons san ke m pa konnen egzakteman ki pwoblèm ke w genyen. Donk, m panse premyèman, m ta sipoze chita ansanm avèk ou, pale ansanm avèk ou, e pou m ka konnen egzakteman kisa w genyen, e de par de cela, m t ap, bon, m t ap fini pa twouve yon eleman de repons pou ou kanmenm. Ok, kesyon? Bonsoir. Bonsoir, madame. Madam nan byen sur te di ke pou pa poze kesyon pou di kisa medam yo ap fè etc. M ap reponn madam nan. Mwen se yon aktris, mwen se yon moun, mwen se yon jèn fi, whatever sa m jwenn, depi se yon bagay ki digne, k ap antre kòb, m ap brase l. Mwen konn fè kou, mwen fè kou kwochè, mwen gen biznis ke m ap vann rad, mwen gen lòt pwodui ke m ap vann, e dotranplis tou, pafwa mwen pafwa mwen al fè pwojè, al shoot fim oubyen seri pou moun. Donk m panse ke m gen anpil bagay m ap met nan mwen toujou, men m panse ke m gen yon package pou m. Parfait, parfait, parfait. Je te comprends. Men ou t ap di talè a, responsabilite w se sou kont paran w, right? Excusez-moi, mwen te byen di w mwen ankò etidyan, donk j'ai bien précisé, je suis étudiant en, excusez-moi, en diplomatie et les relations internationales. Et j'ai 20 ans, donc à mes vingtaines, donc il est assez normal que je sois tout, alors que je sois encore sous la responsabilité de mes parents. Donc c'est tout à fait normal. Ebyen, m ekskize m pou sa m pral fè a. Dakò, se pa pwoblèm. Ok. Nou rete on balon ki entak. N ap avanse. Nou rive nan moman kote ke m pral poze kesyon nou konnen an. Men avan sa, on dènye kesyon pou m kab ale. Ok. Kenbe ekri a pou mwen pou balon an pa pete. Pale cho, pale cho. Nou ka desann, silteplè? Okenn pwoblèm. Ah. Desann ki bò? Ou si ou vin dèyè lanmou vre? Egzakteman, wi. E m pa gen kesyon. Ah. W ap fè kè moun kase pou bon tan. Ok, donk m ap poze kesyon nou konnen an. Èske moun sa ki anfas ou a se yon moun ke ou anvi al konnen plis, al nan yon lòt date avè l e petèt find love? Wi, j'ai vraiment envie sa. E ou menm? Exactement. Donk, we got the match. Mesye pran madanm li e ok. Nòmalman, yon gason ta pete yon balon, se paske l santi l ka pete balon an k fè l pete balon an. M pa kont li si l pete balon. Èske m panse m ap jwenn yon mennaj aprè show a? Mais bon, je vais essayer. Ok, nou sot genyen dezyèm match nou pou sware a. Moun yo vrèman vin dèyè lanmou. E se la nou ap tou pwofite pran pwochen patisipan òm nou an. Hello! Alò, bonswa, mwen se Soult Joël Clévler Thomas. Mwen gen 25 an, mwen diplome an syans kontab e mwen se etidyan aktyèl an jeni sivil. Epi, mwen fèmen dosye m an jeni sivil paske akoz de travay mwen. Donk, se tou. Ok. Nou gen, w ap fè ti avanse? Nou gen yon balon ki eklate. Wi. Nou pral mande l poukisa? Ya, m ta renmen konnen. Poukisa w eklate balon? Ou di w se kontab? Ya. M pa renmen kontab. Se just, se pa kont ou non. Se just ke m pa renmen kontab. Se senp. E ou menm, poukisa w poko eklate balon? M ap swiv toujou. Mezanmi pase nan ti objektif la pou tiktok pa banm chalè wè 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 jan tiktok kite kite live la rete yon sèl yon plas 25 mil moun sèlman li pa moute li pa desann li talè ok fè fè travay nou mezanmi pou tiktok kite live la pou tiktok bay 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 live la chans li an kontinye. Bonsoir Thomas. Bonsoir. Mwen se Nicole Kaji François and m pa eklate balon an paske m vle tande w plis. Fò m pito prezante w avan. Dakò. Ok. De medam ki poko eklate balon yo. Anvan, èske medam sa yo ki sou plato a yo yo te vibe mòd fi, tip fi ke nòmalman ki atire w, ke w ka soti, ki ka moun ou? Ok, an fen kont fizikman c'est ok men m ap swiv toujou pou m konn kiyès ke yo ye dabò. Ok, donk yo gen ti kesyon pou ou, nou pral konn kisa kesyon yo ye? Ki kesyon? Bonsoir Thomas. Bonsoir. Mwen prezante, mwen se Edith Jean Baptiste Ou kontab, pa vre? Ya. Kijan kijan w pral jere lajan si mwen avè w ta nan kay? Ah. Wè la, manzè kòmanse nève moun. Kesyon li pa gen okenn sans. Nèg ay kontab, kontab li ye fini wap mandel sa. Ou pat bezwen poze nèg la kesyon sa. An fen kont, an fen kont, pou jesyon de lajan, donk, se avan tou m ta renmen konn kiyès ou ye, anvan tou. Ou se ki? Mwen se Britine Joa Vanessa Sabriana, mwen se yon antreprenè e mwen se yon aktris. Aktris, ok. Donk, pou jesyon de lajan lan, donk, sa pral rive antre nou 2 an, fason ke nou pral ansanm nan relasyon an, kòmsi du genre ke nou pral envesti e ke. Wi, mò selibatè l ap mouri. Manzè ap mouri mò selibatè paske. E sa fè ri, men se vrèman malere. Pale twòp tenten. Avèk envestisman, m panse ke n ap kapab fè anpil pwogrè. Dabò, se envestisman ki plis konte. E pou kesyon 50 50 lan, sa w panse? 50 50? Pou kesyon 50 50 lan, sa m panse? M panse ke nan yon relasyon, non sèlman mesye a se li ki priyorite an, kòmsi sur le plan économique, men dikou si fanm lan li menm bò kote l kòm yon bra dwat, li kapab ede l finansyèman, donk m panse ke sa se yon atou. 50. Ok. 50, 50. 50, m ap antre kòb, w ap antre kòb, Èske ou panse ke nou sipoze fè tout bagay 50 Non, 50? non. Ok. N ap vini? Ki kesyon? M ta anvi konnen èske ou ta anvi marye yon lè? Èske m ta anvi marye yon lè? Donk sa wi, sa se yon objektif mwen vrèman, ki pa vrèman a lon tèm. M kapab di a mwayen tèm. E kijan w vle trete madanm ou? Mwen vle trete madanm mwen di jan ke pou m fè l santi ke l se fanm ke mwen te bezwen an, pou tout sa ke l bezwen pou m kapab toujou la pou li, etsetera. Donk se. Avan, w ap fè w ti kenbe kesyon an? Nou rive nan dezyèm pati. Piblik, ki kesyon ke nou genyen ke nou estime ki poko poze sou plato a, wi? Ok. Bonsoir tout le monde, bonsoir, bonsoir. Nou gen avèk nou. Alò, mwen se Pierre Norinsky, non d'artiste mwen se Art Martial. Nou gen avèk nou. E alò, m gon kesyon vrèman enpòtan, sitou pou 3 bèl medam ki la yo. Kesyon an se pou patisipan òm nan. Ki kesyon ke ou panse ke medam yo poko poze l pou nou ka kontinye? Ok, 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 sa va. E alò, kesyon pa m nan, alò ou pa poze l, men m ka poze l pou ou? Non, yo poko ban m aksè pou m poze kesyon. Ok, ok, m ap ba w aksè. W ap jis di konsa, an tèm de resous kò a kò, kisa medam yo ka ofri w? Apa de seksyèl, kisa yo ka ofri w? Fòk ou di sa. Ok, mèsi pou kesyon. Alò, apa de la seksyalite, sa ke mwen ap atann de yon fanm ki petèt pral vin madanm mwen, se yon fanm ki kapab reprezante m non sèlman fizikman, sosyalman, mantalman, ekonomikman, tout sa. Se tout. Ok. Pandan w ap pale a, gen yon balon ki eklate, nou pral konn poukisa. Ekonomikman, m pa ladan. E kisa w panse? Se konfime, se konfime nan zèv vwala. Bon, c'est son choix. Donk. Ou alèz ak sa? Bon, wi. Ok. Nou rete yon balon ki rete entak. Anvan m poze nou kesyon nou konnen an, èske nou yonn gen yon dènye kesyon pou lòt? Non, m pa gen kesyon. E ou menm? Wi, m gen kesyon. M ta renmen konnen, m gen plizyè kesyon alò. M ta renmen konnen premyèman ki laj li, epi kisa l fè nan vi an, e kisa l ap chèche nan yon relasyon. Pou premyè kesyon, mwen gen 21 an. Pou dezyèm kesyon, mwen se kosmetològ e makiyez pwofesyonèl. And pou twazyèm kesyon, m pa kote sòti. E kisa ke w ap chèche nan yon relasyon? Sa m ap chèche nan yon relasyon, se stabilite, se yon moun ki gen matirite, kòmsi lè m gon pwoblèm pou l pa kouri, pou nou toulède pou n met tèt nou ansanm, pou nou rezoud pwoblèm yo. E m se yon moun ki sansib pou aparans li, pou pwòpte l e pou madanm li tou. Avèk kiyès w ap viv? M ap viv avèk tati m. Tati, ok. Kesyon yo satisfezan? Repons yo satisfezant? M ap swiv toujou. Men pa gen swiv la, m pral poze w kesyon ki ta dwe poze a. Èske moun sa, alò, madam, mesye, èske moun sa ki anfas ou a, ou anvi al nan yon pwochen date avè l pou w ka konnen l plis e posibleman find love? Pèsonèlman, wi. E ou menm? Wi, san pwoblèm. And we got a match! Donk, sa fè nou twazyèm koup nou pou sware a. Mesye, ala madanm ou. Ok. Kite de vòlèz sa yo la pou kò yo. Mwen pa konnen si m ap sòti avèk yon mennaj aprè show a. Bon, wi, mwen panse mwen ka sòti avèk yon mennaj. Si toutfwa sa pa fèt tou, donk se p ap yon pwoblèm. Ok, Jan nou ka wè l, nou sot gen yon match. E kounye a nou pral pran dènye patisipan òm nou pou sware a. Bagay la difisil. De moun sa yo trete, bon, yo deja mouri m an selibatè. Nou gen avèk nou sou plato a, bonswa. Bonswa, mwen se Oudaï Baptiste, mwen se teknisyen an telekominikasyon, mwen se antreprenè e CEO La Fleur Express e se yon plezi pou m patisipe avèk nou nan aktivite a la. Ok. Jan nou ka wè l, gen yon balon ki eklate. Nou pral mande l poukisa? Poukisa w eklate balon? I don't know. Li just pa, li just pati. Se pa mechan. Ok, e sou lanse sa n ap mande w, èske de medam sa yo ki sou plato a, yo te tip de fi, an tan nòmal, ou t ap soti avèk yo, ou t ap date yo? Bon, natirèlman, m te ka di fizikman, yo ok, men se pa vrèman bote fizik ke n ap swiv nan kesyon ke m ap gen pou m poze. Ok, yon balon eklate. Yon balon eklate, e pandan n ap pale a, yon lòt eklate. Donk, nou pral mande yo poukisa? Alò, nou pral mande l poukisa? Poukisa w eklate balon pandan n ap pale a? Bonsoir, ou se PDG La Fleur Express, c'est ça? M eklate balon m se paske ou pa gen bab. Ou pa gen bab. Ou pa gen kesyon? Bon, bon natirèlman chak moun gen gou pa yo. Donk se yon rezon pou li ki petèt valab pou l pa chwazi yon nèg pou bab. So, it's okay. Dakò. Ou dakò ak sa? Bon, m dakò ak sa. Ki vrèman, mèsi Oudaï, mèsi paske w te patisipe. E se te dènye patisipan òm nou. Mèsi. Dakò, mèsi bokou medam. Ok. Vous êtes jolies, donk felisitasyon medam. Ok. Dakò. Jan nou sot tande l, nou sot gen dènye patisipan regilye nou. Men, Banj Media toujou chaje ak sipriz. Gen yon ti zwazo ki di m ke gen yon patisipan sipriz ki te nan piblik la pandan tout tan sa a e n ap rele l pou l monte plato. Hello! Nou gen avèk nou sou plato a. Gueddy Elisée. Ok, n ap fè yon ti apwoche pi pre pou medam yo ka tande. Ou ka reban m non an? Luckendy Renosier. Ok, ou ka prezante w pou medam yo? Ok, donk, bonsoir tout le monde. Non an se Luckendy Renosier. Mwen se yon jèn antreprenè, 26 ans. M se yon jèn finisan an etidyan gestion des affaires. E m se yon elektwomekanisyen. M se yon manager, manager yon PME, se sa. Poukisa w poko eklate balon? Gen kèk kesyon m ta renmen konnen anvan. Ok. E ou menm w ap prezante w pou mesye a e w ap di poukisa w poko eklate balon, mesye? Bonsoir. Bonsoir. Mwen se Britilien Joa Vanessa Sabriana. Mwen gen 26 lane. Ok. Mwen se aktris, mwen se antreprenè. M ap oblije pete balon paske m pa renmen moun ki nan menm tranch daj ansanm avè m. Ah, ou te mèt pete l deja. Swa l pi piti, swa l pi gran. Avant même que tu éclates ton ballon, est-ce que vraiment tu sais ce que tu veux? Je veux vraiment savoir parce que si vrèman ou pral pete yon balon paske yon moun gen menm tranch daj, nan menm tranch daj ansanm avè w, donk Wi, ba li. vrèman m ka di gen yon bagay w ap tann de moun nan ki ka petèt yon kritè ki koz ou pete balon an. Donk si toutfwa ou poko tande m k ap pale, ou poko konnen pwen de vue m de kijan m konprann fi, kijan m konprann relasyon, e ou pete balon an, cela veut dire que vrèman toi menm ou pa t prè pou te vin patisipe nan emisyon. Yeah, m te prè. Men sa ka rive, mwen pa renmen moun ki nan menm tranch daj ansanm avè m, m pa bezwen al pi lwen ke sa. Ok, donc c'est ton choix, ok, je n'ai aucun problème avec ça. Kite l pete, kite makak la pete. Ok. Mwen selibatè. Yon balon ki poko eklate. Te rete sèlman de fi, donk nou pa prale pa kat chemen. Èske w gen kesyon pou Judel? E Judel, èske w gen yon dènye kesyon pou mesye a? Non, m ap tann kesyon pa l la de preferans. Ok, vwala. Youn nan kesyon ke m ta renmen poze w se ke mwen ta renmen konnen, apa de vini ou vini pou patisipe nan emisyon an, vi ke ou gen anpil emosyon, gen anpil tandans, ou still rete la, donk m pa konnen si se chwa ou menm definitivman ki vle rete, men kisa. Bon l ret kanpe la poukisa l pa te stal lakay li pa gen moun ki enterese w pa gen moun ki nan sans tout moun ki vini yo pa nan sans ou al lakay ou. W ap tann de yon gason. Kisa ki yon bon gason pou ou? Lè li rive devan w, se pa sèlman aparans li, men se pa sèlman vrèman sa ki defini jan li rive sou ou, kisa w ap tann de li ki fò la toujou? Premyèman, m se yon moun m pa vrèman gade sou fizik vrèman. Si m pete balon an, se just paske vibe lan pa twò pase. M se yon moun ki mache avèk feeling, so m te gen dwa gran, piti, sa depan. Byen ke m renmen moun ki wo, m te gen dwa toujou pa pete balon an. M just pete l paske m pa santi feeling nan pase. That's it. Ok. I'm watching for questions. Se sa? Ok. Oh, ou vle kesyon pa m nan? Si ou t ap gen yon relasyon nan moman an la, kisa w atann de li and ki atant ou? Ki atant ou? Atant mwen de relasyon, petèt ke repons ke m pral ba ou a, si se te an prive, ou te ka plis satisfè de li. Vu ke ou gen yon presyon sou ou la, kote ke yon ansanm moun ap reyaji e reyaksyon chak moun yo vrèman vle reflete sa w te ka vle genyen kòm reyaksyon tou ou menm. Men, sa m ap tann de relasyon, de ki atant mwen de relasyon se yon moun, non sèlman yon konpleman, men kèlken ki pral rete bò kote m, m ap bò kote l, k ap pran an chaj tout sa m ap fè nan tout domèn ke m ap evolye. Donk, se yon moun ki p ap la sèlman pou m di m pral pran swen l, se yon moun k ap pran swen m tou. Se yon moun m ap care de li. Se yon moun, donk, m panse, vu avèk ke si n ap gen chans pou nou date yon premye fwa, w ap gen pou w gen chans dekouvri ki tip de moun reyèlman m vle e ki tip de relasyon ke m vle. Èske w vle konprann mwen? M konprann sa w di a. Ok, good. M konprann. Ok. Nou rive la e nou te gen chans poze kesyon e ta sanble ke nou vrèman satisfè de repons youn lòt. E la, mwen pral poze kesyon nou konnen an. Mesye, madam, èske nou anvi al nan yon date ansanm pou chèche konn kiyès lòt la ye e pwobableman, posibleman, find love? Se wi. Moi, ouais. Pourquoi pas? And we got a match! Donk, on patisipan sipriz ki soti avèk moun li. Mesye, ala moun ou. Premye sa mwen remake, premye sa mwen gade lè m fèk rankontre yon moun se dan l. So, si dan l yon jan pa twò bagay, avèk soulye l, m ap just oh! Èske m panse m ap jwenn yon mennaj aprè show a? Petèt, ou petèt pa. So, n ap gade pou n wè. Nou te kòmanse avèk 5 fi. E, jan nou ka wè l la, 4 nan medam yo jwenn lanmou aswè a. Men malerezman, gen youn nan yo ki avè nou toujou sou plato a. Nou pral mande l poukisa, selon li menm, li pa t jwenn moun pa l la nan emisyon an. Bonsoir tout moun ankò yon fwa. Sa ka rive, Sa medam yo t ap chèche a, mwen pa jwenn, yo jwenn sa yo bezwen, mwen m pa jwenn li. E an tèm de sa entènot yo oubyen moun nan kòmantè yo pral di, lè m pale de brase, mwen pale de gen anpil jèn fi parèy mwen ki jwenn sandal la, yo fè l, ki jwenn rad la, yo vann li, yo nan tout aktivite nèt, yo pa, kòman m ta di sa, yo pa santre yon sèl kote, paske n ap viv nan yon peyi, si yon moun ou pa fè biznis, ou p ap antre kòb, ok. Sa ka rive, ou te ap vann rad, ou pa jwenn kòb ou bezwen fè nan rad la, ou antre nan sandal la. Sa se yon brase li ye. M pa vle ke nou pran l an tèm tankou nan sans se yon bagay, kòm m ta di sa, nou konsidere, menm moun k ap fè sa deyò yo, nou konnen poukisa y ap fè yo. Donk, n ap pale de kòb. Lajan an li ekstrèmeman enpòtan nan relasyon. Menm jan l enpòtan pou gason an, konsa li enpòtan pou fi tou. Bon, sa ka rive sa medam yo t ap chèche a, yo jwenn li. Mwen pèsonèlman, mwen pa jwenn sa m t ap chèche a. Ou pa jwenn lanmou? Non. Ok. Gason an li menm, menm sa depann de gou l, li gen dwa chwazi m epi mwen menm, m pa chwazi l. Non, m pa panse m ap soti avèk yon mennaj. Ah, ok. Nou Ou menm ou te vin pou, ou te vin, ok. Kounye a nou konprann bagay la. Pratikman rive nan fen sware a. Men, anvan nou fini, nou genyen yon ansyen patisipan nou ki te pase nan show presedan an ki mwen pral mande l pou l rejwenn mwen sou plato a. Gaspard, ou nan piblik la? Gaspard? Gaspard? Oh! Hello! Oh! Bon isit m pè nèg isit. Sa nèg gen isi? Comme on se retrouve, mwen vrèman kontan rewè nou, Bouboulin, Gaspard, yonn nan match dènye show nou an. Kijan nou ye mesye dam? N ap kòmanse pa li? Kijan w ye Bouboulin? Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Je me sens émue. M vrèman pa kisa pou m di. E M ap di mèsi, m ap di mèsi deja ansanm avèk Banj Media ki pèmèt mwen la jodi an e ki pèmèt mwen kwaze yon moun ki vrèman. Bon talè, talè poko bon, bon, Bouboulin li menm, kòman l fè siye bouda l? Espesyal nan fason pa l e mèsi avèk nou pou lanmou nou, pou kòmantè nou e sa fè m du bien e ankò Gaspard mèsi. Ok, Gaspard, sa w gen pou di? Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Bon, m pa gen anpil bagay m ap di, men m te bezwen jis. Ah Gaspard anraje, ay nou betiz Gaspard ap pase moun mesye. Bon mesye oh. Bay Bouboulin bouke flè sa bèl menm jan avè l pou m di l ke se yon byen debi, yon bon debi k ap kòmanse ant mwen menm a Bouboulin e n ap gen pou n wè mèdi bagay. Mèsi bokou. Ok. Las oh! Bon isit m pè nèg isit. Sa nèg gen isi? E pandan n avè m sou plato a, kijan nou te viv pou nou wè se pa nou menm ki patisipan men fwa sa n ap gade kòman moun yo ap debouye nou, debouye yo. Kòman sa te ye pou nou? Bon, pou mwen, m santi m te sou stage toujou, sou plato, epi mwen menm a Bouboulin n ap kòmante, ah ou te ka fè sa, bagay, se te byen nice. E ou menm Bouboulin? Pèsonèlman, m te twouve ke medam yo un peu immature paske si se nou ki te patisipan e ke mesye yo te kanpe yo t ap eklate konsa, nou t ap fwase. Donk, mwen te vrèman desu de medam yo onètman. E. E mwen di mèsi a chak grenn nèg ki te vin la, ki kanpe, malgre yo eklate balon yo, m vle nou ale avèk onè, paske gen medam ki pa t merite nou. Ok. M ap remèsye nou e Carl. Ok. Nou rive nan fen emisyon an. E m ap remèsye piblik mwen an ki te la avèk mwen jodi a. E m ap remèsye ou menm ki te rete ap gade jiskaprezan. Pa bliye al swiv Banj Media sou tout platfòm nou yo, TikTok, Instagram, Facebook. E mwen espere m ap wè w nan yon pwochen epizòd. Bye bye. Bye bye tout moun. À la prochaine.